Korupsyon a frapè nan tout pot kaj, nan tout fenet kaj an dan peyi da iti. Juj Bernard Saint-Ville, resevo a komisyon laman CSPJ kom doayen tribunal, premier instans pot ou prens lan ankon lot fwa, alor ke juj Chavan Etienne yo transferil a la kour d'apel, janou tegeta anonsou sa pa bo yisit lan. Madame se monsieur, depwi ke Chavan Etienne... Pren tet tribunal premier instance porto pres la, gen ou paket dosye ki te bloke, ki te komanse avanse korektman, ansam avek juj Jean Wilner Morin. Pi ou te kapap devanse chavan, yo te fe koupran ke ta van juj Morin yo seri de dosye. Si, se doyen Bernard Seville ki te la, le kon sa, kest yo pou Edwin Toton te nan prizon an ? S'etabli yim sa, pwiske dosye Edwin Toto patap jom paret devan juj Jean Wilner Mouret, ki don ke CSPJ retounen ansam avek Bernard Seville pou l kapab korije tout erreur swazizan ke juj Chavan Etienne ni mem li te fe. Napre rapplo ke juj Chavan Etienne te baye posibilite pi ou te kapab dande. Rosmila, se vil, peti frè ansel meres ankaye nan dosye korupsyon kes asistanj sosyal, pwiske el tayoun nan moun ki ta sukjere governman Edwin Toto kom direktris jeneral. Rosmila, peti frè anjou. Lui malade. Jusqu'à présent, opération, ça, elle est beaucoup jamais faite. Madame, qu'elle est pour capable répondre à question la justice sous quelques dossiers, mesdames et messieurs. Rosemila Petit Frère, que nous connais, qui est non cité dans divers cas kidnapping dans le pays d'Haïti. Rosemila Petit Frère, qui est non cité comme quoi, la finanse groupe ormenan belè, spesifikman Kempes, enbyen, jiska prezen, Rosemilla pa kapab baret devan juj, jiska skè Chavan Etienne yo arrive retirè lantèt tribunal, premier instance photopress. Pamye, mdino ke Bernard Seville se yon proteje de Joseph Michel Montelli. Bernard Seville gen tout mit Toute proteksyon. Joseph Michel Martelly sou tèt ki. E se berdan se vil ki pou la pou kapap gade de pre ki jan dosye asasina prezident Jovenel Moïse a li menm la avanse. Mm -hmm. Se li menm ki pou la. Paske fol bay rapor. Fol bay rapor pou konen ki jan ke dosye a avanse. Nan ki pouen ke... Yo preske touche moun sa yo nan dosi asasina prezident Jovenel Moïse la. Depi ki lè n'tande, juj Walter we ser Voltaire li tande yon moun. Eh, depi ki lè. Nap rapplo ke pendant Chavan etienne la, se de ton zan ton n'te tande ke Walter ap tande yon moun. Wap wè la, Benoiseville ap anik touni nan tet pake, m garanti nou. Kestyon pou, wate wese avante joun moun moun dande, nan osi asasina jovenel Moïse la, se moti ke la piye. En touka, medams e mesye, pwizyon dizen nan dwe faminy, geta kouri kite zon lakay yo kote, vite loman inosan, arive ap feraye, ankon yon lot fwa, bandi arive metemoun de yo. Sou magay ki grav, sou sityasyon ki komplike. Makoun koman afe pou nizoti la dan ? Men prese prese nou suppose je nyon mwanyen pou sa. Mbe mbèdams e msye, toutsuit an fè plas ansam avèk Fouko pou res detay yo. Fouko, nou ansam avèk ou, ki sa ki a pase exaktouman? Kwa se sou mwen eme, fòk mwen ti ou tou, an pi la isyen panse, depi ke yo pa jwen, son lot goup moun, Ki von le, sa pou yo te jwen nan. Nou pa prodwi, freze se. Dim ki sa nou prodwi? Nou pa prodwi. Nou pa travay. Donk, tout sa se rezilta, le ke nou pa vle, investi nan moun. E le wap gade ti aisyen sa yo. Kal jwen tout bel one, ansanm avèk merit sa yo, freze se, bien eme, Se selman 45% nan servo yo ki devlopi. Oui. Gon seri de Haitien, yo pale de yo atravel le moun. Se selman 45% nan servo yo ki devlopi. Imagine ou nou te enkadre yo plus. Imagine ou nou te investi nan yo plus ki me veyi ki tap genye. Gade bie pou ki merveil ki tap gen. E defwa, moun nan ki rive nan nivou sa, se selman li mem ki batay pou mette tet li la. Si ke kominote a te supportel, si departement a te supportel, si peyi a ananti a te supportel, gade nan ki nivou l tap gen. Gade ki plas si tap okupè a traver le moun. Donk, frese se bien eme, le ke mwen di yo, mwen wè l espwa pou Haiti, Eh bien, c'est des gens, ça, ils parlé. Mais richesse pays, attendez. Ça, c'est vrai richesse pays. Ils m'ont parlé de richesse, mais vraie richesse pays. Gardez bien pour hein? C'est chaque jour dans le monde entier, un paquet pays de pays a créé des héros. Mais nous-mêmes, depuis 1804, qui héros nous créons Nous, qui sommes à battre les à travers le monde Ge peyi ki kembe la medsine. Ge peyi ki gepi moun sistem sekyurite. Ge peyi ki kabayi gade nou anpil peyi nan moun de la manje. Ge peyi se nan edukasyon. Men nou men, nan ki sanap kalemoun, ki nivou nou, ki klasman nou nan eshel peyi nan moun de la. Kapfe la pli e le botan. Tchou, hm. alatra kap ou la veka ite papa. C'est ce bien-aimé. Donc, il a le temps pour nous investir dans les jeunes. Pour nous investir dans le monde. Pour ce pas chaque lait, nous avons besoin de battre nous fait un service colette pour nous tourner dans 1804. Oui, nous faisons ça. Mais il faut que, gagner des nouveaux salines, gagner des nouveaux Toussaint, gagner des nouvelles Sanit Bélaire avec un pile, un pile, monde qui te bataille pour te battre au bout de terre. Là, toute la Sainte-Journée, c'est dans 1900 combien tu a bon, là Tu es là, tu es là, tu es là. Il y a des peuples qui vont disparaître. Il y a des peuples qui vont disparaître. Donc, si que ne pa travailles pas, tu ne investis pas dans les gens, pou ke ou toujou ken be nivou a, lot peyi ap batay yo ap pase sou. E chak jou kap pase, chak ane kap pase, ou kap ap wè teknoloji a ap avanse, gen de nouvel kompetisyon kap fet a trave le moun. Ou men mwap toujou rete nan fatra pou ap pale de 1804, pou ap, ap fe woun te servi kol etan disko pa jam mdeside travay, ou pap investi nan moun. Ou ap dou riche, ou to riche pou pov. Ou chita sou lo a, ou chita sou gaz la. Ebi se moun ka plonje lan men ba ou. Gran gou ap pete fiel ou, an si span fè wante se vi kon le. Donk, fraze se bien eme, pou Japon sa liye a, se travay li travay. I parete... Li chita la ap di l'tro rich pou l'pov par rapport seman vek kantite resous natirel li gen nou. Pou les etazi ni salye ya, li parete li chita sou kantite resous natirel li gen nou. Se travay yo investi nan moun. Gon pa ket peyi ki se rezerv lò nan mod lan. Yo parete yo ap di nou rich nou genye pil lò lakay nou men kantite ton etsetera nou. chak jou yo kontinye travay pou ki sa, pou yo kinbe nivoua. Yo pa jam si span investi nan moun paske yo konen premier riches yon peyi, se moun. Donk, mèdam matmoazèles e mèsyè, li lè li tan pou nou investi nan la jènes. Li lè li tan pou nou ankadre la jènes. Li lè li tan gè de bètiz pou nou si span di nan figi moun pou nou pran responsabilite nou. Ou pas que c'est qui ont mangé pour être Ou pas que les chita sous toutes les sociaux, pas merde, ou mangé Et puis ils ont tout. Nous venons vivre nos moments, nous sommes comme femme qui t'a bien passé. C'est gaspiller, c'est gaspiller les gens. Quand elle est oui. quand nous le dimanche, c'est manger. Paskèl te gon vie jasporal tap de chèp yè. Kaeli, bel balkon. Ebi kounya la, ha, pabliye kor ap tchoule, se pa tout lo kabay menm payet la. Dejou anjou ap dekouvri ki yè sou, yè apreson walu fawoye, ou gè tsige yè le tout, tout vie bagay yonet. Dok moun papre tsou, ebi kounya la, ou pral oblije tchè kon tibou tcham kai pou rete. Lor al tchè ke tibou tcham kai la pou rete, Eh bien, c'est voisine ça qui a dans dimanche matin pour dire « L'aime te sous <laughs> comme. ». Est-ce que vous comprenez Voisine ça dit « L'aime te sous-balcombes comme, mais ça m'a me déconne fait. Oh, petite, le dimanche, un gros bagaille, mais qui est-ce que tu Pour qu'ils soient barrette dans le niveau. Ce n'est pas qu'un peut dire « Mais qui est-ce que Non C'est bataille pour toujours qu'il y ait des standards. C'est ça qui est important. C'est ça nous parlons d'étendre. Pas de questions, vous aidé à gauche, vous aidé à droite pour l'indépendance. Tel pays doit tel pays doit Pas de pièces, qui doit C'est bataille pour qu'il y niveau là. C'est ça qui est important. C'est continuer travail continuer à investir dans le monde pour qu'il y ait des niveaux là. Comment tu comprendre pour aider la République dominicaine Bataille. Pour le saluer, je ne le dis pas. Et puis, quoi, apprend l'humiliation dans le mail. Ou pour pas dire pas reconnaissant. Non, salope ou salope. Pas question que le pas reconnaissant avec son fait pour lui. Comment on te aide elle. Salope ou salope. Parce que si tu n'es pas salope, tu as toujours bataille pour être dans le niveau a, Pour tout le monde, au garde le conseil. Monsieur, madame tête. Et finit une salope, peut dire qu'il est après ça, il va relevé. Toujou gen men m resper. Moun chita lor ranso, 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 ranso. Ran, so. Moun pase sou. Apre sa, wap krete moun de ingra. Men, kote nivou pa ou? Se sak fe lakay, yo toujou di m. Si frem nan, si sem nan te longe men ban mwen. M de nou situasyon difisil. Li longe men ban mwen pou metem nan nivou. Le m riven nan nivou a. Ebyen m wè m ka kontinye avanse. Frèm nan desi de rete nan nivou sa. Mwen pa prete pasèmize avan, map kontinye avanse. Ou pral di mwen ingra, oui map ingra, paske ou mè mwen chwazi rete nan nivou sa, mwen mè mwen dim, mwen di mwen pa prete la, paske mwen nan ki, nan ki etam teye, map kontinye avanse pou mwen vin pi pwisan. Dok kounya la, lèm vin avanse mwen vin pi pwisan, lò vin amèrdèm, map fò des eksplikasyon, ou pral mè chè di ke mwen dwa ou. Moins je non pas grâce, parce qu'on a choisi de rester dans nos limites ou même. C'est ça qui passe pays d'Haïti. Ou sortir de nos niveaux, ou faire bataille. bataille ouverte, ou mettre des gens, ils n'ont plus de l'armée à l'époque. Ils force des forces, des capacités, des technique Non seulement ou bataille ensemble, et ils Et des qui sont en mon nom, c'est des encore ou pas demander intervention militaire, nous. ou te bataille pour compte, ou faveur pour compte, ou prends responsabilité, ou. Les coffines fait action, ça. devant le monde entier, ils commencé à boycotter, ou. Les que boycotté, boycotter, ou. Les que c'est qu'on y'a, supposé, continuer à pousser. Parce que ça so déclencher, c'est pas un petit cause petit, il prend gros conséquence, ou qu'elles des actions fin fait, tout le monde saisi. mais rangez d'ailleurs parce que conséquence n'ont pas pitié. des gens ont fin humilié un adversaire, d'autres ont fin calé un adversaire. L'autre monde qui aux alentours qui t'attend tant chaque coup sous comme ça, ils ont tout pral mettre ensemble avec adversaire pour frapper c'est les ça pour gonfler venu. c'est les ça. Tenez-nous pour la se botou se laisse à vous pas dormir, pour travailler pidi toujours. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes tous de Foucault. Hum, situation compliquée en deux pays d'Haïti. Nous mettez la là dans la rubrique de aujourd'hui. Rendez-vous nous casser. Pour, rendez pour demain matin, sur toute plateforme, nous yons d'ici là. Restez bien et protégez-vous. Bye bye, à la prochaine.